Coucou les amours, kòman nou ye? Yon lòt fwa ankò, se Jenny Love's Kitchen ki rantre lakay ou pou yon lòt resèt. Jodi a nou pral prepare yon soup pwason e mwen gentan gen dlo mwen ki nan dife, mwen ajoute malageta ansanm ladan li e mwen ajoute lay pile. E sa n ap gen bezwen pou soup nou an, se konkonm, kawòt, chou, pòmdetè e mwen genyen e bèt ansanm avèk mwen ke m deja fin koupe avèk seleri e mwen pral koupe rès engredyan yo. Men avan ke mwen fè sa, mwen ap tranpe pwason an, mwen ap mete lay ladan ansanm avèk adobo tou, yon fason pou l kapab pran tan, pou li kapab asizone, pou sèl ka rantre ladan. Ok guys, aprè mwen fin asizone li, mwen pral kite li repoze pou m kapab pase nan lòt preparasyon yo. Kòm mwen te deja fin kale vejetal mwen yo, m ap sèlman koupe yo e mete yo nan bòl ki genyen fèy yo. Si w se yon moun ki fèk fè konesans avèk Jenny Love's Kitchen, m ap envite w, silvouplè, abone ansanm avèk nou, ou p ap regrèt sa, e aktive bouton notifikasyon an, yon fason pou w pa pèdi okenn nan videyo nou yo, konsa YouTube ap notifye w chak lè nou pataje yon nouvo videyo. E m ap di nou tout yon gran mèsi pou sipò nou ak ankourajman ke nou toujou ban mwen. Sa motive m pou m kapab toujou fè videyo, pou m kapab pataje ansanm avèk nou sou sa m konnen nan kwizin. Mèsi anpil, guys. Aprè mwen fin koupe e chou yo, m ap tou ajoute yo nan dlo bouyi an. Se sa k fè mwen te mete dlo a bouyi e dabò, avan menm ke m koupe yo, jis pou pa t pran tan pou m te kapab mete vejetal mwen yo bouyi. Mwen ap ajoute tout nan dlo lay la avèk malageta. Si ou pa gen malageta, ou kapab ajoute jiwòf ladan. Fason ou kapab ankouraje Jenny Love's Kitchen, se lè ou pataje videyo li yo, ou fè lòt moun konnen egzistans chanèl la. Donk, m ap mande nou, silvouplè, pa neglije ede m pataje chanèl sa a pou lòt moun kapab wè li. Kounye a, mwen ajoute yon bout magi ladan. E answit, m ap ajoute sèl ladan li. Mwen te deja gen mete sèl nan lay lan, donk mwen pa ajoute anpil yon fason pou l pa sale. Donk lè l fin bouyi, m ap goute li pou m wè èske li manke yon bagay. Kounye a, mwen ap ajoute 2 bout joumou ladan. Se joumou sa yo ke mwen pral blende pou soup nou an kapab on ti jan epè, pou l pa parèt dlo twòp. Apre sa, mwen brase li. Lè aprè li fin byen bouyi, mwen ap ajoute pwason mwen yo ladan li. Aprè mwen fin ajoute pwason yo, mwen p ap brase yo yon fason pou yo pa kraze. E m ap ajoute koryann avèk pwawo ladan. Se dènye engredyan ke m ap ajoute nan soup nou an. E mèsi paske w t ap gade videyo sa. E si w te renmen l, li te enspire w, pa bliye ban m yon like, kite yon kòmantè e pataje ansanm avèk fanmi w, zanmi w, pataje tout kote nan tout gwoup. Epi n ap wè yon lòt fwa ankò nan yon lòt videyo pou yon lòt resèt. Bye!